Bonjou, bonswa. Se pa toujou abitid pou mwen fè videyo, pou mwen pale sou rezo sosyal yo. Men mwen santi yon obligasyon pou mwen vin pale avèk ou, ou menm ki sitou jèn sou rezo sosyal yo. Sa mwen rann mwen kont, anpil jèn sou rezo sosyal yo pa mezire alavans konsekans yon kòmantè yo fè ka genyen sou avni yo tan sou plan pwofesyonèl ke sou plan pèsonèl. 25 desanm ki sot pase a, mwen te repibliye sou paj Facebook mwen yon foto de Ginou Mondésir. Nou tout sonje, ann Ayiti, zak sasinay ki te fèt sou jèn animatris televizyon sa a. Anpil nan kòmantè yo choke mwen kòm moun. E mwen imajine fanmi Ginou ki toujou ap tann jistis, si yo wè kòmantè sa yo, y ap choke anpil. Si bò lakay pa vrèman genyen sanksyon ki pran kont moun pou pozisyon yo ki deranje sou rezo sosyal yo, kite m di w sa pa toujou konsa tout kote. Yon senp ti rechèch mwen fè sou Google pèmèt mwen wè nan lane 2018, nan Kanada, espesyalman isit nan Monreyal, akoz yon kòmantè yon sitwayen te fè sou yon sal antrènman, yo te angaje pouswit jidisyè kont li. Li te oblije retire kòmantè li a, prezante eskiz e peye 20 000 dola. Nan mwa septanm ki sot pase la, nan ane 2022 a, atis ameriken Kanye West te fè kèk kòmantè konsènan Jwif yo. Ebyen, sa ta pral lakòz li pèdi anpil sipò, kontra, fanatik. Gwo konpayi ki te gen kontra ak li te anba anpil kritik. Sa fè Adidas te oblije koupe kontra li ak atis la. Mwen site konsekans sa yo ke nou ka verifye si nou fè yon senp ti rechèch. Men gen lòt konsekans tou sa ka pote pou avni nou sou plan pwofesyonèl. Si ou se yon moun k ap fè kòmantè negatif sou fanm osinon sou yon moun, yon kategori de moun kèlkonk pou oryantasyon seksyèl yo, osinon pou relijyon yo, pou koulè po yo, si w ap lejitime bagay ke lalwa osinon lamoral kolektiv kondane, sa ka gen gwo konsekans sou ou. Sa kapab fè w pèdi fonksyon ou nan yon enstitisyon. Yo ka revoke w osinon mande w demisyone. Konsa tou, kòmantè sa yo ka fè yon enstitisyon pa anplwaye w, menm si ou ta gen konpetans teknik ak entèlektyèl pou yon djòb. Konsèy mwen pou ou, pa like osinon pataje nenpòt pòs ou wè yon moun fè sou rezo yo. Lè w gen pou fè yon kòmantè, fè sa yon fason pou w pa blese moun nan diyite yo, oubyen yon kategori moun nan diyite yo. Pran san ou. Analize, mezire paramèt yo avan, paske sa ka gen anpil konsekans sou ou. Petèt ou kab pa imajine sa, men konsekans yo, yo peze lou. Se te konsèy mwen.